fwa ankò, konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, kèlkeswa kote w ye, e lè ke w pral gade videyo sa a, Haïti Media News antre lakay ou avèk anpil tristès nou ap pale la a, lè nou ap gade imaj frè nou polisye yo ke bandi Vilaj de Dye yo menm yo asasinen nan kad yon operasyon polis nasyonal la li menm li t ap mennen nan Vilaj de Dye pou te kapab dechouke mesye vilaj yo, pou te kapab rive pran kontwòl zòn sa a. Anpil kidnapin fèt anndan peyi a e souvan se la ke yo al sere viktim yo. Anpil reyaksyon nan mitan kominote ayisyèn nan, ann Ayiti tankou aletranje. Anpil moun fristre, yo santi yo pa kapab ankò. Gen polisye yo menm ki santi lavi yo pa enpòtan ankò, djòb la pa enpòtan. Finalman, yo pa santi yo gen kouraj pou yo kontinye ap bay sekirite, tandike yo menm yo pa an sekirite. Guy Philippe ki se ansyen senatè ki te eli pou depatema Grandans, ki li menm nan prizon kay Tonton Sam, reyaji sou zak maspinay sa a ki pase 4 polisye ajan SWAT team ki rive pèdi lavi yo lapoula. Gen 8 lòt ki blese, gen 5 ki egzeyate, 3 lòt sou kabann lopital. Yo te gen bezwen san ke ka yo nesesite pou yo te kapab fè yon operasyon prese prese pou sove lavi yo. Enben, nou menm nan Haïti Media News, nou prezante senpati nou bay chak grenn konpatriyòt. Nou menm tou nou te kapab viktim paske an 2008 nou te deside pou nou te al sèvi peyi nou, nou te enskri. Enstitisyon polis la, se yon djòb pou moun ki nan katye defavorize yo ki pi fasil. Anpil nan yo tèmine lekòl, yo pa gen posibilite pou yo al nan fakilte, yo pa gen ren, enben se la a ki se fakilte pèp la. Se la a anpil jèn rive mete tèt yo deyò e se la a tou anpil timoun enspire pou yo ta vin fè karyè. Men jounen jodi an, lapolis sanse kraze, kote ke Leta pou tèt pa l ap pran yon seri de desizyon dwat e gòch e anpil òganizasyon yo menm yo pa solidè avèk polisye yo ki ap fè yon djòb ki sal e ki pa gen mwayen pou fè djòb la, yo pa gen kondisyon pou fè djòb la, yo pa gen ase materyèl. Men jounen jodi an, anpil je ap gade nou. Kisa k ap di? Kisa k ap fèt? Kote ke gen kò polisye yo ki mouri nan operasyon jiskaprezan, yo nan men bandi yo. Èske lapolis bò kote pa l pral rive rekipere kò polisye sa yo? Piske nan yon deklarasyon chèf polis la li menm li fè, li pa deside kanpe, li pa deside bay vag, e li p ap fè bak. Nou pral envite nou, yon lòt fwa ankò, konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, tande entèvansyon ansyen senatè Guy Philippe, chèf rebèl 2004, nan sa ki gen pou wè avèk depa Jean Bertrand Aristide kòm ansyen prezidan peyi Dayiti. Youn nan moun ki konprann sistèm nan, youn nan moun ki gen anpil enfòmasyon de peyi a, youn nan moun tou ki viktim de peyi a, paske nou konnen ameriken te itilize l e jounen jodi an, se menm ameriken sa a ki deside vin arete l nan peyi l pou yon seri de pawòl li te kòmanse ap mete deyò. Sonje abòne avèk kanal sa a ki se Haïti Media News yon fason pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Kòman w ye? Wi, anpil moun rele m, mande m pou m ta fè yon ti pale, pou m ta bay opinyon mwen, ide mwen sou sa k pase yo ann Ayiti. Nan kesyon k pase yè yo. Mwen menm mwen panse ke mwen pale de bagay sa yo deja. E si moun yo t ap tande m avèk enterè, yo t ap wè ke m te di sa ka rive si yo pa pran yon seri de desizyon. Jodi a tout Ayisyen ap kriye anmwey. Yo pa konn kote sekou a ap rive. Men m ta renmen ke nou tout konprann ke nou tout responsab nan sa k rive jodi a la. Se pa tankou jan moun yo ap di la, e kèk nèg 11 fanmi k ap bay zam. Non, li plis ke sa. Zam sa yo k antre nan zòn defavorize yo, yo pa kòmanse avèk Jovenel Moïse, ni avèk Michel Martelly, ni avèk René Préval, ni avèk Boniface Alexandre. Se yon bagay k ap fèt tanto nèg ki opouvwa ak nèg opozisyon youn ap ame ekip yo. Se pa yon sèl ekip ki ame moun ann Ayiti. Tout ekip ame moun pa yo pou rezon pa yo, pou enterè pa yo. Keseswa nan ane 90 yo avèk Lame Wouj, keseswa nan ant 2000, 2004 nan opozisyon kont Jean Bertrand Aristide, keseswa nan opozisyon lè Martelly avèk Jude Célestin nan gwo pwoblèm yo, chak ekip ap eseye ranfòse ekip yo, ame nèg yo, keseswa lè Privè pran pouvwa a e dèyè kraze eleksyon, ankò yon fwa, chak ekip ame pwòp nèg yo, e sa kontinye. Donk se pa yon bagay pou di m jodi a la se yon gwoup ki fè l, se pa yon lòt gwoup ki fè l, non. Tout gwoup yo fè l, selon enterè nan moman an. Donk se pou nou aksepte pou nou pran responsabilite nou. Ke okenn moun pa lonje dwèt di se e sa, se ekip sa. Non, tout ekip fè l. Selon enterè yo, selon sa yo bezwen. Donk se sa ki pwoblèm nan. Pwoblèm nan se ke nou te di yo. Ke w pa kapab rezoud pwoblèm Vilaj de Dye, oubyen Site Solèy, oubyen nenpòt zòn ki Matisan, oubyen nenpòt zòn ki gen pwoblèm sa yo, ou pa kapab rezoud li ak kout pwen. Tankou w parèt, ou pot boure, ou voye yon ekip polis pot boure, non. Pwoblèm nan pi konplèks ke sa. E pou pwoblèm sa a rezoud, fòk vrèman gen volonte politik pou l rezoud. Men èske nou gen volonte politik pou pwoblèm sa a rezoud ann Ayiti? Kòman pou konprann ke yon debak konsa, yon dezòd konsa pase, 24 èdtan prèske fini, minis jistis la toujou nan djòb li, sekretè deta sekirite piblik la toujou nan djòb li, chèf lapolis la toujou nan djòb li, tout wo eta majò lapolis la toujou nan djòb li. Kòman w konprann? Kòman w konprann sa? Yon bagay osi grav. E nan peyi serye, menm prezidan de la repiblik la t ap oblije demisyone pou bay moun ki kapab bay sekirite. Paske premye devwa yon chèf leta, premye premye devwa yon chèf leta, se bay sekirite pou popilasyon an k ap viv, pou popilasyon k ap vake a okipasyon l kalmeman, trankilman, an tout kyetid. Men si w se yon chèf leta, ou pa kab fè sa. Ou pa gen plas ou. Ou si se ekip ou mete k pou fè l la k pa fè l byen, revoke l, voye l ale, ranplase yo pa moun ki kapab. M te toujou di sa e m te di l ankò, ou pa kab gen moun ki responsab sekirite peyi w yo, yo tout se anbasad y ap bay rapò, yo plis ap travay pou etranje a ke y ap travay pou Ayiti. Yo pè pou yo pa fè yon bagay pou yo pa retire viza yo. Yo pè pou yo pa fè yon bagay pou blan pa mete yo nan yon lis nwa. Enterè moun wo plase yo ki pou t ap fè estrateji pou fè bagay byen fèt, enterè yo se pa nan Ayiti l ye. Se nan satisfè yon ti elit avèk yon seri de blan. Kòman w konprann pou pran 12 polisye, pou voye anndan Vilaj de Dye, yon zòn ke tout moun konnen k sansib? Pa gen okenn travay dentèlijans ki fèt. Nèg yo pa gen okenn enfòmasyon, yo pa gen yon moun sou teren, sou plas, ki pou di yo, atansyon, la nèg yo fè yon twou, si w antre w ap tonbe ladan l, pou di yo men kisa k ap tann yo. E poutan Leta ayisyen debloke yon pakèt lajan pou entèlijans. Kot kòb entèlijans ki nan sekreteri deta sekirite piblik, nan ministè jistis, nan chèf lapolis la, nan men chèf lapolis la, nan ministè enteryè, nan ministè defans? Kisa kòb entèlijans sa yo ap fè nan men nèg yo? Y ap manje l, y ap voye madanm yo pati, mennaj yo pati, achte bèl kay, achte bèl machin. E pandansetan, y ap voye polisye a la bouchri al mouri. Epi tou, kòmandan dirèk polisye sa yo, m ap pale de komisè ki responsab sa a, SWAT team nan, kòman l fè aksepte voye 12 polisye l nan kondisyon sa a anndan an? Paske lè w se yon kòmandan tou, ou gen responsabilite anvè polisye w yo tou. Nèg w ap kòmande yo se moun yo ye, yo gen fanmi. Ou pa kab voye yo nan yon bagay kote ou menm kòm chèf, ou sipoze pi byen avize ke yo pou wè ke se nan yon gètapan, se mouri yo pral mouri. San entèlijans, san anyen, ou voye 12 grenn polisye nan zòn sa a. Mwen panse ke sa a se yon bagay grav. Pafwa, yon chèf, ou gen le devwa pou di non a yon siperyè lè l ba w yon lòd ki ap mete an danje lavi polisye w yo avèk lavi popilasyon an. E lòd sa a, kèlkeswa moun ki te bay komisè a, sa lòd sa a komisè a pa t dwe respekte l. E mwen menm lè m te komisè, lè m te komisè, e plizyè fwa m fè sa. Plizyè fwa m jwenn lòd e m rele chèf la, m di a chèf mwen, lòd sa a m p ap kab respekte l. E lè m di l la, polisye m yo kab temwanye m. Kab rantre, kab temwanye pou mwen. Aprè ensidan ki te pase nan inivèsite Tabar la, inivèsite Aristide la, yo te ban m yon lòd pou yon seri de polisye m, pou m arete yo, pou m mete yo an izòlman. M te di non. Paske lòd sa a te ilegal. Oubyen lòd sa a te mal bay. Paske se pa t verite a. Men se devwa yon kòmandan pou l defann twoup li tou wi. Se pa pè pèdi djòb non. Donk m panse ke tout moun gen responsabilite yo nan sa. Ann sispann plenyen. Ann sispann lonje dwèt nou sou di se entèl ki responsab. Nou tout responsab. Kòman nou konprann pou nou kite moun sa yo ap viv nan sitiyasyon y ap viv la? Kòman pou jèn gason nan zòn defavorize yo, jèn fanm pa ka manje, pa gen travay, pa gen okenn espwa? Se dezespwa tout kote. Kisa nou kite pou jenn gason sa yo ak jenn fi sa yo pou yo pa antre nan bandi? Leta gen travay sosyal la pou l fè, leta gen pou l rantre nan zòn sa yo pou ede moun sa yo, konstwi lopital, konstwi bon jan lekòl, mete djòb, fè yo viv tankou moun, ba yo espwa. E jan m te di yo dènyèman, y ap tiye 2, y ap tiye 3. 2 lòt, 3 lòt ap repran plas yo paske menm kondisyon yo egziste. Mizè ekstrèm nan. Elit Ayiti a jodi a k ap plenyen, peyi a ap fini. Men kisa w fè pou peyi a pi bon? Kisa w fè? Konbyen anplwa w kreye? Kijan w ede moun sa yo nan zòn favorize yo pou yo jwenn yon djòb, pou yo viv tankou moun? Kijan w ede Leta ou menm kòm sitwayen angaje? Ou menm prezidan de la repiblik. Ou pa kab parèt pou ap pale avèk awogans lè depi 2 zan ou montre ke w enkapab pou bay pèp ou sekirite. Donk pèp ayisyen ankò yn fwa map di nou, tout pèp gen peyi ke l merite.